Alo fanmi bèl moun, gwo salitasyon pou nou tout. Byenvini sou Chemika BBS e byenvini nan nouvo videyo sa ki nan ribrik entèvyou kolaborasyon paske nou nan dènye mèkredi pou mwa a ki rezève pou ribrik sa. Jodi a m ap resevwa Shelda Métayer ki se PDG Shadow Haiti. Mwen espere nou ap byen kontan dekouvri l e mwen menm kè m deja cho. Nou pare? Bonjou Shelda, kòman w ye? Bonjou Mika, mwen trè byen e ou menm? Mwen byen. Bon, di nou kiyès ou ye, kiyès ki Shelda Métayer? Bon, jan Mika di nou an, mwen se Shelda Métayer, mwen se PDG Shadow ki se yon antrepriz ki fè rad epi akseswa pou fanm, timoun epi gason. Mwen ap evolye nan sektè atizanal la. Evolye nan sektè atizanal la, mwen vrèman trè kontan. Se yon sektè ke m pa wè m nan okenn lòt sektè ke sa, paske se yon pasyon li ye pou mwen menm. Donk, m ap viv rèv mwen. Ok, m byen kontan e son bagay m toujou di se jwenn pasyon w epi viv li. Kounye a, di nou, ki kote lide Shadow la soti epi kisa Shadow vle di? Bon, ou konnen deja, shadow, shadow se yon mo anglè ki sinifye ombre. Gen yon epòk ke m t ap viv yon moman ki te vrèman nwa pou mwen. Sa te vrèman tris. Epi mwen te toujou te konn ap pataje istwa m ansanm avèk yon zanmi m. Epi li di m konsa, nan fènwa sa a, nan pati fènwa ki nan vi w lan, nou pral mete limyè. Donk, nan antrepriz Shadow lan, sèt ki se yon mo ki atribye avèk tristès, onb, men nou menm nan antrepriz lan, nou vle mete limyè nan lavi w. Ok, donk mwen wè w di nou menm, sa vle di apa ou gen yon ekip ansanm avèk ou? Wi, mwen gen ekip, mwen gen moun ki ede m fè piblisite, mwen genyen manman m epi frè m k ap travay nan antrepriz lan, mwen gen zanmi m tou ki responsab maketing sou rezo sosyo yo. Ok. Èske, e bon, èske kòmsi ou di se te nan yon moman fè nwa, eksetera, yon moman difisil, men èske li te fasil pou ou pou te idantifye, ok, men kisa m pral fè? Paske gen de moun ki konn anvi lanse yon aktivite kèlkonk, ki anvi fè yon antrepriz, eksetera, men yo pa ka jwenn lide. Yo gen talan, yo gen kèk mwayen, men yo pa ka jwenn lide. Èske ou te nan sitiyasyon sa a ou menm? Bon, pou m byen di w mwen menm, pou m byen di w, mwen pa t vrèman kapab, ok, ban m eksplike nou. Ok. Ban m eksplike nou. Mwen t ap viv nan moman difisil. Sa vle di ke mwen te genyen yon mennaj mwen, se li menm ki te konn ap ban m tout sa m bezwen. An tèm lajan, sipò lajan, se li menm ki te tout sa pou mwen. Donk, mwen pa t janm gen lide nan tèt mwen pou m te fè biznis. Piske m gen yon moun tout sa m bezwen, dèke mwen bezwen yon sèl kout fil, l ap ban mwen. Se te aprè, te vin kòmanse gen dispit, relasyon te vin ap mal fonksyone, epi tou, li te vin fè m tounen choz li byen prive pa l, ke mwen te vle sòti nan relasyon an. Men sòti nan relasyon an, sa te difisil. Paske m te vin kòmanse nan mank lajan, m kòmanse ap mande prete, mande prete, a kisa m pral rive? Kounye a, mwen te gen zanmi m, men mwen te konn fè desen tankou yon pastan, m te toujou konn ap desine ti modèl rad, yon pastan, jis konsa m fè l konsa konsa. Epi li te konseye m, li te di m l ap ede m mete yon biznis sou pye. Epi kòm li deja konnen ke mwen renmen travay manyèl, epi li montre m fè zanno avèk kanva, epi mwen menm mwen kòmanse, mwen kòmanse, mwen aprann a lèd de rezo sosyo yo, jiskaprezan m se yon etidyant sou rezo sosyo yo. Depi m fè megabayt mwa, YouTube, Pinterest, tout bagay sa yo, m konn fè jounen m, m ap aprann. Se konsa ke mwen te vin, mwen te kòmanse, epi tou, mwen renmen sa m ap fè a, m vin gen anpil lanmou pou li. Li vin se pati ki ede m rete an vi. Chak maten ke m ap leve, m santi m gen yon devwa, m gen yon dèt anvè antrepriz lan. Donk se tout. M ka konprann sa paske m ka di Chemika BBF reprezante menm bagay la pou mwen. E ki pi gwo obstak, si m ka di l konsa, ou, konbyen tan Shadow genyen avan tou? Bon, Shadow kreye an novanm 2017. Se lè sa a. Li pral gen 4 an ane sa a. Wi. Wi. Wi, m konn konte. M pa twò fò nan matematik mwen menm. Depi, bon, an nou di 3 an sa a, ki pi gwo obstak ou te jwenn lè w ap lanse biznis lan? Lè m ap lanse biznis lan, mwen te gen papa m ki pa t janm dakò avèk bagay sa a, paske pitit li pa ka fin lekòl, li gen diplòm li, pou l pral fè bagay sa yo, touve sa yo se bagay moun ki pa al lekòl. Wi, bagay moun ki pa al lekòl. E poutan, li ye pou m fè sa. Wi. Men an menm tan tou, menm si ou gentan di nou ou gen yon rèv antan antreprenè, se pasyon, se bagay ou renmen, men èske ou gen yon lòt jan ou ka di nou tout sa Shadow reprezante nan lavi w? Wi, Shadow. Chak lè m di Shadow, woy, kote m gon fòs, kote m kontan, kote m nan lanmou. Shadow, m kapab di nou Shadow se premye pitit fi m. M di pitit fi m, paske m renmen pitit fi. Ah, e sa m ta pral mande wi. M renmen pitit fi, e Shadow se premye pitit fi m. Chak maten m leve, m wè pitit sa, fòk mwen benyen l, fòk mwen bwose dan l, fòk mwen ba l manje, fòk mwen chanje kouch sou li, pou l ka pwòp, pou l ka parèt fre. Wi, nou konnen kòman yon manman santi li anvè pitit li. Donk, se santiman sa a ki ap degaje nan mwen menm lè m nan Shadow. Lè m avèk Shadow. Ok, kounye a la, pou yon jèn, bon, kit fanm kit gason, men sitou fanm, ki ta vle lanse yon antrepriz men ki gen yon obstak kèlkonk, swa ki manke mwayen, swa ki pa jwenn ankourajman, swa se chak fwa yo kòmanse, pafwa sitiyasyon peyi a li kanpe, kisa ou t ap di jèn sa, kisa w t ap ba li kòm konsèy antanke moun ki lanse antrepriz, antanke jèn tou ki lanse antrepriz li? Bon, mwen menm, konsèy ke mwen te kapab bay moun sa, lè w anvi fè yon bagay, se fè l. Paske si w pa fè l, yon lòt ap fè l nan plas ou. E lè sa w pral di, si m te konnen, si m te konnen, si m te konnen. Chak fwa ou tonbe, fòk ou leve. Yon fanm k ap akouche, doulè a ba li yon premye fwa. Li kontinye pouse. Paske si l pa kontinye pouse, l ap touye pitit la. Donk, ou menm, konsidere w tankou yon fanm ansent ki nan moman pou w akouche. Chak fwa ou gen yon pwojè, ou anvi lanse l, se lanse l. Chak fwa w tonbe, leve, kontinye l. Paske aprè, rezilta a, l ap vrèman grandyoz, l ap vrèman satisfezan e w ap trè fyè de ou menm. Merci beaucoup, Shelda. Bon, e jan m wè a la, nou pase ti moman byen rapid. Bien sûr. Wi, e mèsi pou antuzyasm ou avèk angouman ou, pou, kòman m te ka di sa? Vivasite. Wi, vivasite ou pote nan kay la. E m kontan sa, m te kontan resevwa w. Èske w gen yon dènye bagay w ap di nou? Wi, mwen menm tou, mèsi anpil paske ou te envite m. M vrèman santi m byen kwa. M ta byen kontan nou fè sa pi souvan. M vrèman kontan epi dènye bagay mwen t ap di nou, Mika, mwen swiv Mika sou rezo sosyo yo, mwen vrèman renmen travay ke Mika ap fè an. Lè w gade yon foto Mika, kòmsi ou wè li di w viv, viv, viv. Oh, w ap fè m timid. Donk mwen twouve ke nan sitiyasyon ke n ap viv lan, mwen twouve ke jèn sa yo, li vrèman bon pou nou genyen yo bò kote pa nou, paske yo enspire nou travay, yo enspire nou fè bon bagay chak jou ke nou leve. Ok, merci beaucoup. Men anvan nou ale mezanmi, oh, bay nimewo telefòn ou. Epi di klè, m ap mete kèk pwodui nan videyo a, epi kote n ap jwenn ou sou rezo yo. Pou nou kapab antre an kontak ansanm avèk mwen, nimewo telefòn mwen se 40 1 21 34 50. Nou ta anvi swiv mwen tou sou rezo sosyo yo, nou prale sou Instagram, n ap ekri Shadow Haiti, ensi ke Facebook Shadow Haiti. Se ap yon plezi pou mwen konte nou pami kliyan yo. Merci beaucoup. Merci, Mika. Bon, videyo a fini la pou jodi a. M espere li te fè nou plezi. Mwen espere nou te dekouvri oubyen redekouvri Shadow Haiti en la personne de Shelda. Pa ezite like, kòmante, pataje epi abone avèk chèn nan. Si ou konnen yon jèn ki gen yon antrepriz, ki se yon antreprenè oubyen yon atizan, pa ezite fè m konnen, m ap kontan resevwa l nan kay la. En attendant, rendez-vous.